Bonjour, bonsoir, sa k di, sa k cho, nou konnen deja se Stacy Lele. Nou gen lontan nou pa wè, m pa pase nan kay la. Parès, nou konnen nou nan yon moman ke anpil pwoblèm, nou gon pandemi k ap fè raj nou, nou poze, nou pa fè bri, men n ap travay pou nou. Nou pral avèk fan yo sou Instagram. Si ou pa t konnen kote pou w te tèks mwen, pou w te rele mwen, ale sou Facebook, se Stacy Stacy, Instagram, Stacy Stacy. M ap pale avè w, poze m kesyon, m ap vin reponn ou la sou chanèl la. Ban m di nou, mwen kontan retounen ansanm avèk nou. M te sonje nou, guys. M te sonje nou. Jodi a, kisa m pote pou nou? Jodi a, se yon pakèt bann kesyon, kesyon, m gen anpil kesyon sou Instagram. Bon, jodi a, m di bon, ban m reponn 10 kesyon. Toujou, m ap reponn 10 kesyon. Avan nou kontinye, n ap di w mèsi a ou menm ki toujou la, ki kòmante, ki abòne, e ki fè fanmi w, zanmi w abòne, n ap di w mèsi, mèsi, mèsi. E ou menm ki gad videyo la ki poko fè sa, kisa w ap tann? Abòne, fè zanmi w, fanmi w abòne. Ou p ap regrèt pou fè pati de fanmi Lele. Nou pral kòmanse. Bon, nou pral kòmanse avèk kesyon repons. M ap di mèsi avèk tout moun ki te poze m kesyon, malgre gen de kesyon ke nou konnen ke mwen p ap ka reponn nou, se pou pètinans nou nou poze kesyon an. Tout sa ke kòmsi m wè ki yon ti jan fasil pou m reponn, m pral reponn nou, m ap swete ke w vin gade videyo a pou w ka konnen tout sa ou te poze m yo. Nou prale pou, se 10 kesyon m chwazi pou m reponn. Nou prale pou kesyon 1. Kisa moun nan di m? Moun nan di m poukisa mwen kreye chanèl YouTube mwen an. Poukisa m kreye chanèl YouTube la? Bon, tout moun konnen, m se yon moun kòmsi ki vrèman renmen ba moun konsèy. E m gen anpil bann zanmi tou, kòmsi si yo gen yon bagay, yo toujou di, Stès, men tèl bagay ki rive m, sa w panse, sa w panse. M toujou la pou m ba moun konsèy. M di, ah, bon, m kreye ti chanèl YouTube la. M poze m kesyon, m ap reponn, m la pou m bay konsèy. E tou, mwen gen yon paj Facebook tou ki se Stacy la conseillère. M toujou difize kòmsi de seri de bagay pou jèn yo. Gen de moun ki konn poze m kesyon, m konn reponn yo, m fè ti videyo, m reponn yo, m pataje yo sou paj la. Si w pa gen YouTube, ou ka al sou paj la, w ap wè tout videyo ke mwen pataje yo. Se pou sa ke mwen kreye chanèl YouTube la, jis pou m bay konsèy, pou m amize ansanm avèk moun. M se yon moun kòmsi ki renmen moun, ki toujou ap pale avèk moun, malgre de moun de tanperaman, gen moun ki di kòmsi m se yon moun ki vrèman sadik, ki pa renmen zanmi, ki se yon moun ki vrèman dwòl, men brèf, m se yon moun ki vrèman cool, m renmen pale avèk moun. Depi ou abòde mwen, m ap reponn ou. Nou prale pou dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon, kisa l di? Li di, èske mwen se yon moun ki marye? Èske mwen marye? Bon, m poko marye. Moun sa ki poze m kesyon an, m ap reponn ou. Mwen poko marye. Si w gen lide kòmsi pou ban m yon bag, motive, paske m poko marye. Oubyen tou si w ap ban m yon moun tou, ou ka ban mwen l paske m poko marye. Twazyèm kesyon an, yo di m ki objektif mwen ak YouTube la. Ki objektif mwen ak YouTube la? Objektif pa mwen, m fè chanèl la, se ke m ta renmen kòmsi yon lè, kòmsi m fè chanèl la se pou m bay moun konsèy, si w gen yon pwoblèm m ka ede w, ou ka ekri m, ou bezwen yon solisyon, depi m kapab m ap ede w. Objektif pa m, se ke se pou mwen kòmsi yon lè ou menm tou m ta bay konsèy, ou gen yon chanèl YouTube, ou di konsa, e gen yon demwazèl ki te rele Stacy, kòm, e m te gen yon pwoblèm, m te ale kote, m t ap andire yon sitiyasyon, yon choz kèlkonk, li te ede mwen avèk pawòl li, li te simonte mwen, pou m toujou wè fan mwen yo kòmsi tout sa mwen di yo, ke yo arive, kòmsi konsèy m ba yo a pote yon solisyon pou yo nan ka yo te ye a. Se pou sa kòmsi, se objektif mwen sa, kòmsi pou m toujou sou YouTube la pou m wè fan mwen yo ki toujou ap pale byen de mwen, ke tout sa m di yo, yo reyalize. Se pou sa m kreye, se objektif mwen sa, pou m wè kòmsi tout moun konn ap mande m konsèy yo, demen si Dye ve, pou yo vin remèsye mwen, pou yo di m tout bagay ap mache byen de sa yo te pale m nan. Se objektif mwen sa pou chanèl YouTube mwen, pou m toujou wè fan mwen yo, kè yo toujou kontan, pou yo toujou ap remèsye mwen. Se pou sa mwen, se objektif mwen sa pou YouTube la. Nou prale pou 4. Katriyèm kesyon ki sa l di? Yo mande mwen a ki moun m ap viv. Kesyon dwòl. Dwòl, a kiyès m ap viv? M ap viv an fanmi, ti boubou. M ap viv an fanmi. Manman m, papa m, frè m, tout sa m ap viv. M pa pou kont mwen nan kay. Yo di mwen, nou prale pou senkyèm kesyon. Moun nan mande mwen èske fanmi m apiye m nan sa ke m ap fè. Èske fanmi mwen apiye m nan sa ke m ap fè? Byen si, byen si, manman m konnen ke m gen chanèl YouTube, mwen bay konsèy, dèfwa l konn di m, men kisa pou m di, men kisa pou m pa di, men ki sijè pou m antame ansanm avèk moun yo, gen de kesyon ke yon moun poze mwen, l konn di m se yon kesyon de pyèj, bagay, men kisa pou m pale ansanm avèk nou. Wi, fanmi m apiye m, tout moun konnen ke mwen gen yon chanèl YouTube, se pou m bay konsèy, fanmi m, ni fanmi m, ni zanmi m, yo tout apiye m. Si e pa t èd fanmi avèk zanmi, m pa t ap rive kòmsi pou m gen mil konbyen abòne sou chanèl la. Yo ede m, yo pataje link mwen, yo pèmèt ke fanmi yo, zanmi yo, tout moun wè. Pou yo ka abòne, pou yo ka fè fanmi lan vin pi agrandi. E m ap salye tout, tout, tout zanmi fakilte mwen yo ki toujou la k ap rele Stacy Leyley, fanm konsèy la. M ap big up nou tout. Konnen ke mwen renmen nou e m ap mande nou pou nou toujou pataje videyo pou mwen. Fè tout fanmi nou yo, tout sa ki an pwovens yo, pou yo ka gade ti videyo sa, pou yo ka abòne, pou fanmi an ka grandi. Nou prale pou sizyèm kesyon. Sizyèm kesyon, ki sa moun nan di m? Yo di, èske mennaj ou pa jalou? Hey, brrr. Se yon kesyon kòmsi ki vrèman dwòl. Mennaj ou pa jalou pou kisa? Pou travay ke m ap fè a. E anplis tou, si m ta gon mennaj, m ap fè yon travay konsa jis mennaj pa jalou pou kòmsi fòk li gen yon konfyans nan moun ke li genyen an. Li konnen w ap fè yon travay konsa, se avèk moun w ap pale, tou sa, tout moun ap gen bezwen w, tout moun ap gen yon bagay pou li di w. M panse ke jalouzi p ap antre nan domèn ke mwen antre a. Si l ta jalou, l ap fè jalouzi pou yon lòt bagay, men m pa kwè ke l ap antre nan domèn kote ke m ap pale avèk moun, m toujou kòmsi tout sa m ap fè se avèk moun pou m fè li, m pa ka fè lòt bagay, li pa ka ap jalou. Mwen wè se yon kesyon ki vrèman dwòl, m pa konn poukisa moun nan poze m kesyon, m ap di w ke jalou pa jalou, m pa kwè kòmsi li antre nan kad de travay ke m ap fè a. Nou prale pou setyèm kesyon, yo mande m èske m gen mennaj? Bref, èske m gen mennaj? Stacy ou gen mennaj? Èske ou gen mennaj? M ap gentan m ap gentan reponn nou pati sa. Li pa pou jodi a, èske m gen mennaj? Oh! Nou bizar, nou gen plan pou mwen? Èske nou gen plan pou mwen? Si nou gen plan pou mwen, jis di m, pa poze m kesyon èske m gen mennaj. Si nou gen plan pou mwen, di m pou m konnen. Kesyon sa, m poko ap reponn li. Nou prale pou uityèm kesyon. Kisa l di? Èske li Èske li pa pran nan tan lekòl ou? Èske YouTube, wi sa mwen t ap di. Èske YouTube kòmsi tan m ap fè kòmsi devan yon kamera, èske li pa pran nan tan lekòl mwen, aktivite m? Non, li pa pran paske kòmsi lè m sou aktivite lekòl w ap wè kòmsi m pa poste. Dèfwa tou si m gen ti tan lib m p ap fè anyen, m poste, m poste videyo. Men nou regle tout bagay yo dans l'ordre. Nou fè tout sa nou gen pou n fè, lè nou gen pou n fè l la, nan tan ke nou gen pou n fè l la, nou pa melanje bagay yo. Lè n ap fè youn, nou fè youn, lè n ap fè lòt la, nou fè lòt la. Nou pa melanje l. Nou jere tan nou, nou jere tout sa ke nou ap fè. Li pa deranje m, li pa pran ni nan tan, lekòl mwen pa pran nan tan YouTube mwen, e YouTube mwen pa pran nan tan lekòl mwen. Mwen gen yon orè. Lè pou m aktive m sou lekòl, m lekòl. Lè pou m fè yon ti videyo pou YouTube, mwen YouTube. Ok? Nou prale nan nevyèm kesyon. Nevyèm kesyon, kisa l di? Poukisa m pa janm, m pa janm kanpe nan videyo? Oh wow! Moun sa vrèman, vrèman ap gade ti videyo m yo. Poukisa m pa janm kanpe nan videyo? Èske w bezwen wè m kanpe? Si w bezwen wè m kanpe, di pou m fè yon foto kanpe pou w ka wè tout kò m. Men m jis m ap fè yon videyo, m jis chita devan yon kamera epi m jis m ap fè videyo a, m pa wè rezon pou m kanpe. Moun nan di m poukisa m pa kanpe nan videyo. Se paske lè pou m kanpe a, m poko ka kanpe. Se chita m ka chita, m chita. Men kesyon nou yo dwòl. Poukisa m pa kanpe? Nou prale sizyèm kesyon pou nou fini. Se te kesyon repons, m pa t ap di anpil bagay. Èske se pou chèlbè mwen met linèt la? Oh wow! Èske se pou chèlbè m met linèt la? Hein? M pa kwè m met linèt la pou chèlbè. M pa met linèt la pou chèlbè. Si m t ap met linèt pou chèlbè a chak videyo, ou t ap wè m gen yon stil linèt nan zye mwen. M pa kwè m mete l pou chèlbè. Mwen malad nan zye, mwen miyòp. Sa se yon vè li ye, mwen pa pote l pou chèlbè, ni pou fè bèl tifi, jis ke mwen malad. Mwen miyòp, mwen pote vè, se pou pwoteje zye mwen. E lè mwen devan kamera a, jis m konn santi yon ti jan zye m, depi m retire linèt la, vizyon an pa vrèman nòmal, m jis m toujou, m toujou, m toujou, m toujou, m toujou gen linèt nan zye m. Se pa pou ni chèlbè, ni pou fè bèl tifi, mwen pote vè a. M ap di nou mèsi, mèsi a nou tout ki te poze m kesyon, men m pa t ap ka reponn tout. Nou gen anpil kesyon, yo anpil. M ap pran le swen chak jou, sa m ka reponn yo, m ap fè lis pou m reponn yo. M ap di nou kòmsi pa ezite poze m kesyon, mwen la pou m reponn nou. Depi kesyon an se yon kesyon jis ki gen rapò ansanm avèk mwen, m ap reponn nou. E si nou bezwen kèlke konsèy, nou nan, n ap pase nan yon moman ki difisil nan vi nou, nou bezwen yon moun ki pou remonte moral nou, ki pou toujou pale ansanm avèk nou, pa ezite ekri m, pale ansanm avèk mwen, mwen la pou ou, m p ap refize w, kèlkeswa sitiyasyon ke w ap viv, mwen la pou m ede w, pou m pote konsèy pou ou, pou m toujou bò kote w, pou m ap pale ansanm avèk ou. Dakò? M ap di mèsi anpil avèk ou menm ki toujou ekri m malgre mwen pa pòs videyo, ou toujou ekri m, mande w Stace kòman w ye, m pa tande w apa w pa lage videyo, sa k pase. Mwen la, jis nou konnen ke malgre nou nan yon peryòd tout moun lakay yo, se moman pou m ta lage ti videyo pou nou e chak jou, men gen de ti pwoblèm ke m pa ka lage videyo chak jou pou nou. Kòd la prale de jou an jou, au fur et à mesure, pou mwen chak semèn m ka lage 2 ou 3 videyo maksimòm. Mwen pwomèt nou sa, m la pou nou, m ap travay, kèlkeswa videyo nou bezwen m fè a, ekri l, pa ezite ekri tout sa nou bezwen m fè pou nou, depi m ka fè li, depi se pa bagay kòmsi k ap deranje m, deranje fanmi mwen, zanmi mwen, m ap toujou la pou nou, pou m sèvi nou. San ou m p ap gen chanèl YouTube la, san mwen tou, nou p ap ka kòmsi tande de konsèy, de bagay ki pou ede nou. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi mil fwa ankò ke nou toujou ap panse avè mwen. M ap di nou pa bliye toujou envite zanmi w, fanmi w, tout moun nèt bò lakay nou, envite yo pou yo abòne a chanèl la. M ap di ke mwen renmen nou. Pa ezite poze m kesyon, m ap reponn nou. Semèn sa a m ap pran tout tan m pou m reponn tout kesyon ke nou t ap poze m depi byen lontan yo. Mwen di nou ke m ap reponn nou. Nou pa bezwen fache, moun k ap joure m, k ap di m enteresant yo, se pa enteresant. Nou konnen ke al li mesaj, al reponn on moun chak. Gen moun ke m reponn, men gen moun ke m pa ka reponn yo, m pa t gentan rive sou yo pou m reponn yo. Mwen di nou ke m ap pran tout. M ap note yo epi pwochèn videyo a m ap pral reponn 10 ankò. Mwen di nou ale pa bliye ret lakay nou, pa mache frite, lave men nou epi evite fwote zye nou, nen nou, bouch nou epi ret pozitif ok. Mwen renmen nou, bye a la pwochèn.